Kijan w rele? Ou la e nan lopital la. Kisa w genyen? Kòman w rele zanmi m? Resma Jeudi. Sa k mennen w isi a la jodi a? Bon, kòmandan Muscadin t mennen m se Okay m te ye. Sa w t al fè Okay? M t al pran swen. Gade kamera yo. Sa k fè w t al pran swen Okay? Bon, kounya la, pandan vandredi aprè midi, m t ap travay. Kounya pandan m ap vini sot nan travay, m pa t konn si gen bagay nan zòn nan, gen afwontman nan zòn nan. Nan ki zòn? De Kada. Kada ki bò? Nan ki komin? Nan komin Gresye. Komin Gresye? Wi, sou menm komin Maryani anlè. E ki kote w pran katouch la? Nan ponyèt. Èske se moun Maryani w ye? Non, m pa moun Maryani, moun Okay mwen ye. Kisa w t al fè Maryani? Rete m t al rete anlè a. Anlè ki bò? Anlè Kada, m gen kay anlè a. Kada nan Maryani? Wi. Èske ou rekonèt Boutba? Bon, m tande pale nèg yo anba, men e pa nèg yo m rekonèt. Ou poko wè misye fas a fas ditou? Non, m pako janm konèt figi l. Men, sa fè w al Okay, w al pran swen nan lopital, ou pa te, èske w te gen papye nan men w, epi poukisa se Okay w ale? Bon, kounya la, se pandan m fin pran bal la anlè a, kounya la mwen menm m gentan konnen bagay yo, m gen manman pitit mwen ki rete Okay la. M gen 3 pitit avè l. Kounya lè m vin rive l di m pran bal anlè a, li di m anbyen bon, w ap vin pran swen Okay, men ou gentan konnen jan bagay yo ye, pase kòmandan Muscadin, son, ou pral pase konbyen seksyon, li ka pase lè w te mèt wè w rive Okay lan lopital la, l ap fè entèvansyon, y ap vin pran w kantmenm. Oswa Richemond ap pran w kantmenm. La nou, ou menm se pou w degaje w, pou w pase nan komisarya Gresye a, epi kounya pou yo ba w yon papye entèvansyon, epi kounya la ou menm pou w ka vin lopital Okay. Eksplike nou kòman w rive Okay, kòman trajè a te ye, nan ki machin ou vini, eksplike nou. Lè yon pap padam te vini. Bon, wè lè m ap desann nan, m pran yon pap padap. Lè m ap desann nan, jiskaske kòmandan yo rive, yo te kenbe pap padap la. Pandan pakou a, ou pa t janm moute yon machin konntenè ditou? Yon konntenè gaz? Non. Moute, ou wè, si w ap mande polisye yo, moute yon machin gaz. Lè nou rive nan wout la, kounye a polisye yo kanpe machin gaz la. Kounye a la, nèg ki te pote gaz yo, yo di konsa yo p ap debake gaz, yo p ap peye, yo p ap peye chofè yo, pase pou yo, polisye yo pase pou yo. Ki bò w te moute machin gaz la? Lè ti? Ou moute machin gaz la, de ki bò a ki bò? Yon pap padap ki te gen gaz sou li. Kounya la, kounya la, polisye yo di konsa fò yo fè yon woulman avè yo. Kounya nèg yo ofri polisye yo 400 dola. Polisye yo di yo pap pran l, se 600 dola pou yo ba yo. Polisye yo mande kòb sa? Wi. Kounya la, kounya la menm kote a vre, lan anba kote, lè w fin kite Chalon kote komisè a konn mete nèg yo kanpe a. Kounya menm kote machann gaz la bay 600 dola a vre, e te yo 3 nèg ki te pote gaz la, yo konplete yo bay li. Epi n desann. Se konbyen katouch ou pran? Lè ti. Konbyen katouch ou pran? Bon, on sèl katouch li ye, papa. Men, èske w kapab esplike nou, èske nan moman ou pran katouch la te genyen bandi ki t ap tire a lapolis oubyen se bandi ki t ap touye kòn yo avèk pwòp bandi parèy yo? Bon, se lè m fin pran katouch la, pandan m ap travèse m fin pran katouch la, se lè a m tande nèg yo, se yon pati nèg bandi ki t ap touye nèg Mayani. Kounya la, se yon pati nèg Mayani menm ki pran kouri, ki moute anlè kote yele Kada, epi pandan yo moute a, epi nèg yo menm moute dèyè bandi, dèyè nèg yo, nèg Mondezi yo ap tire bal dèyè yo, epi menm kote a mwen menm. Èske ou te fè pati gwoup gang, ou te fè pati bò Dyefò Dò oubyen Boutba? Bon, tan kòmsi m toujou tande pale, ou konnen Dyefò a li menm se yo menm ki mèt tè anlè a. M toujou tande pale nèg yo anba, yo menm nèg sa yo rete nan bout anba pou vin anwo tèt Boutba. Men mwen menm m rete anlè Kada. Sa vle di Kada gen anpil distans avè Maryani. Men lakay ou menm ou pran katouch la? Lè ti, Lakay pa w pran katouch la? Lè m sot travay, mwen menm m pa t konn si gen afwontman. Ki travay ou konn fè? M plante ma, m plante ma, m taye tè, m plante mayi, epi patat, pwa chous. Maryani wi. Wi, pwa kongo anlè, nan mòn Dega anlè. Gen anpil tè anlè a ki pa janm travay. Poukisa ou pran bal Maryani, se sou kay ou al pran swen? Bon, sa k fè m pran bal anlè a ki fè mwen menm m vin desann Okay la, kounye a m pa gen moun anlè a. Sa vle di manman pitit mwen an se 4 chemen l rete sou boulva, kounye a l tou rele m li di m konsa se pou m degaje pou yo fè yon papye ban mwen, epi mwen menm Kiyès ki te fè papye sa ba ou? Pou m vin pran swen Okay. Kiyès ki te fè papye sa ba ou? Kiyès ou t ap viv Mayani? Lè ti? Mayani. A kiyès ou t ap viv Mayani? Èske ou di manman pitit ou sou boulva? Wi, m t ap viv Mayani alò lòt ti dam te genyen men manman pitit mwen li menm se anba li vin li rete. Men m te gen yon lòt ti dam. Nan ou pran ba, ou nan ou pran bal avèk ti dam sa, nan ou al pran, ou pote kò a bay manman pitit ou. An byen non, bon se avè l m gen 3 pitit. E avè l m gen 3 pitit. E sa ti dam sa, sa ti dam sa di w lè w fin pran bal la? An men l pa di m anyen non, pa t gen kòb, m pa t gen kòb kounya tankou pou m te desann ansanm avè l pou nou te pran lari. Kounya mwen menm m vin desann, kounya m di li menm l ap brase, l a vann ti bagay pou l voye ti kòb pou mwen. Papye sa, papye sa, kiyès ki te fè l ba ou? Nan komisarya, nan komisarya Gresye a yo fè l ban mwen. Kiyès ki te chèf de pòs la alepòk? Lè di? Nan moman an, nan moman an, kiyès ki te chèf de pòs la? Bon, tankou m ap di w se mè, se yon avoka Okay. Kounye a ki te rele nan pòs la, tan kòmsi ki te pale avè moun yo, kounye a la ki te. Ki non avoka? Avoka sa kòman li rele? Kòman m te di w ankò? Mèt, lè di? Mèt Aris. Mèt Aris. Kounye a e Mèt Aris ki te fè kontak la pou mwen. Kounye a la, ou konnen se menm fanmi m li anba, li fè kontak la pou mwen, li di se Okay m ap desann. Kounye a Mèt Aris fè yo fè papye a pou mwen, epi l fè m antre nan komisarya, epi lè. Ban nou yon ti eklèsisman sou sa. Nou poko kapab konprann kòman fè ou Maryani e ou okouran ke genyen Dieufort Dò ki genyen pwòp gwoup gang li, li te fè Boutba vini nan Maryani, ou te konnen egzakteman kisa istwa a ye, e ou konnen trè byen te gen tire antre 2 gwoup sa a. Ou pa fè pati de youn nan gwoup sa yo ditou, ou pa menm rekonèt youn ladan yo menm? Non papa, sa vle di m pa fè pati gwoup sa yo. Sa vle di mwen. Ou fè pati de ki gwoup kounya? Hein? Ou fè pati de ki gwoup? Non, tankou m pa fè pati gwoup, bon sa m met nan bagay sa yo papa. Tan kòmsi mwen menm se malere m ye. Malere pa janm opilan. Sa vle di si se malere w ye, gen de seri de bagay ou pa ka al foure tèt ou. E tandiske m gen 4 timoun pou m leve, m ap pase mizè pou m mete yo lekòl. Bon, tankou m ap di w la, ou wè depi m maten m leve la, m lopital la, menm manje depi m maten m pa ko manje. Men lè w te konn wè nèg yo, èske yo te konn ba w respè a? Lè w konn wè nèg yo, ou konn ba yo respè a? M pa konn kote, m pa konn pase pre nèg sa yo ditou, bòs. Poukisa Okay safe, ou menm ou pa t chwazi desann Okay, se Maryani ou te toujou rete? Bon, tankou m ap di w byen, papa. Pase mwen menm, m pa nan bay manti. Ou wè menm lè chèf la te touye m aprè midi a la, m pa nan bay manti. Sa vle di, lè papa komisè a te mouri a, m te Okay. Se pandan se tan m te Okay, m te vin plante yon mayi. Mayi a vin mi anlè a. Kounye a mwen menm mwen vin moute, kounye a m al kase mayi a. Pandan m al kase mayi a, m rekòlte pwa a. Anojou la, met tout bagay sa yo lakay la la. Kounye a se rele m rele m di si y ap desann, si gen moun k ap desann, yo jwenn moun k ap desann, voye ti bagay pou mwen pou m manje. Mwen yon ti jan nan konfizyon la. Donk, ou se moun Okay, ou kite Okay, w al travay tè Maryani pou w jwenn manje a sòti Maryani pou w retounen vin jwenn ou Okay. Eksplike m pati sa. Bon, tan kòmsi san travay m te konn fè, se travay koupe kayann. Ou konnen anlè a se koupe kayann, koupe wòch pou fè kay. Sa vle di se travay sa nou te konn fè. Pandan se tan anlè a vin pa bon, kounye a pa gen travay mason ankò, kounye a nou pa vle, nou pa, ou pa vle rete chita, pa gen travay mason, kounye a nou tou taye ti tè, fè jaden, boule ti chabon. Èske lapolis pa t janm arete w deja? Konbyen fwa lapolis arete w? Non, m pa konn, m pa janm konn bagay sa. Konbyen fwa w manyen zam deja? M pa konn bagay sa, m pa konn kòman yo manyen kenbe bagay sa. Nan tout sa w di yo la, kisa ki verite? Bon m pa janm konnen bòs mwen sak verite ak sak pa pase m pa janm konn. Nan tout sa w di yo la wi kisa ki verite ladan yo? Lè ti? Nan tout sa w di yo kisa ki verite ladan yo? Ah tout sa m di a e verite yo wi bòs mwen. Ou pa gen yon w tap retire? Lè ti? Nan sa w di yo la ou pa gen yon ou tap retire? Non m pa gen m pap retire tout sa m di yo e sa m konnen an e li m di. Èske w gen yon moun kòmsi ki kapab vin reprezante pou ou lopital la? Wi m gen moun ki ka vini. Non, moun kap viv Maryani. Non, m pa gen moun k ap viv Maryani. Bon, ou pa, ou pa Bon, e mennaj ou a? Fè mennaj ou a vin okipe w, mèt la. Ki ap prezante la pou mwen. Kot ti fanm ou di w te gen Maryani an? Ou t al plase avè l Maryani an? Kote l? Lè ti? Ti fanm ou te di w te gen Maryani an, kote fanm sa a? Se li Baradè. E moun Baradè li. O o! M pa konprann sa a. E Gwo Makso? Kisa Gwo Makso ye pou ou? Gwo Makso? M pa konn Gwo Makso. Gwo Makso Maryani. Gwo Makso. Ou pa konnen l. E kòmsi m wè w tris wi. Non, m pa konn Gwo Makso. Lè w tande non sa w etone wi. Non, m pa etone. Ou panse nou pa t konnen l? Non, m pa etone. M pa etone. Sa m konnen e li m di. Sa m konnen e li m di. Si gen bagay, yon kesyon nou pa poze w, ou ta renmen di sa avèk gran piblik lan, se kisa l ye? An men tout sa, bon mwen menm sèl sa m ka di. Ou wè mwen menm men sa m ap di jounalis. Jiskaprezan, si y al mennen yon ankèt sou mwen, yo jwenn mwen koupab, sa vle di yo pa bezwen pou di w konsa yo pral nan konsève m, pral nan bagay yo mèt tou fini avè m. Pase sèvis sa, se yon sèvis ki mete tout moun nan pwoblèm. Si m ta koupab, yo ta lage m kounya la, pase m sou radyo, lage m nan peyi a, yo trape yo di w konsa, Resma Jeudi koupab, yo dekouvri Resma Jeudi, swa leta arete l, oswa nou tande yon fòmasyon ki di Resma Jeudi se yon koupab li ye, yo mèt fè sa yo vle. Ou okouran gen ankèt k ap mennen sou ou? Lè di? Èske ou okouran ke komisè gouvèneman Miragwàn nan mete mennen ankèt sou ou? Bon, m pa okouran pase si m te okouran, m pa t ap janm konnen si l mennen ankèt pase se lopital la m ye. Daprè al nan sere, ou pa konprann. Si m se te yon moun ki te koupab pou jan peyi a ye a, se pa pou di w konsa m pa t ap janm pote tèt mwen ka lajistis. Si m koupab, se mawon pou m mawon. Jiskaprezan, si m pran bal sa a, se yon kote m te pral mawon, m t ap reziye m si ponyèt la pouri, l pouri. Maryani pa gen lopital? Lè di? Poukisa w pa pran swen Maryani? Non, m pa ta, Maryani pa gen lopital. M pa te ka al nan pran swen Maryani. Boutba pa gen lopital Maryani? Li pa konstwi lopital pou nou? M pa konnen, m pa konnen si gen lopital la, si pa gen. Poukisa w pa t al nan zòn sa yo? Lè di? Gresye oubyen Kafou? Tigwav. Fò w tande sa m di w la wi, chèf mwen. Sa vle di w wè papye a yo te ban mwen an? Yo te ban mwen l, yo di m kab al lopital nenpòt kote m vle. Lè yo poze m kesyon nan komisarya, yo di m kab al nenpòt kote m vle. Men tandiske se Okay mwen menm mwen vin gen moun kote m gen moun nan m al la. Si m ap mouri, m reziyen m, e konsa, e konsa bagay la ye. Men papye sa a ki nan men w lan, li pa genyen oken so komisarya sou li non? Li pa gen so? Wi. Pa m lan gen so wi. Nou panse papye, ann di polis nasyonal, li t ap genyen PNH anlè l, Polis Nasyonal Dayiti. Anben, tan kòmsi si l pa. Sa montre nou. Anben, se e sa k fè papye a te do kenbe, papye a te do lan men m. A vle di wè tout fòmasyon sa yo, tan kòmsi wè dokiman sa yo, se yon erè li ye, sa vle di konsa, te do ansanm avè papye a, tankou komisè a te do, e jiskaprezan, M ka rele papye yo ka vini. Ou mèt mete nou alèz. Ou mèt mete nou alèz. Kiyès ki fè papye a menm pou ou? Lèti? Ou mèt mete nou alèz. Nan komisarya yo fè l ban mwen kòmandan. Nan yon tribinal de pè oubyen nan komisarya? Nan komisarya Gresye a. Ki koulè lokal ou t al fè l la? Lèti? Lokal ou t al fè l la? Ki koulè lokal la? Anndan komisarya menm. Ki koulè lokal komisarya sa w ap di a? Ki koulè l? Ki koulè l pentire? Li pentire ble. Li pentire ble, ble, koulè ou konprann, ble, m pa konprann anyen, koulè, ki koulè, ki koulè? M pa konn koulè yo, ble, ble e blan. Ou konn koulè komisarya yo, ble e blan. Mèsi bokou.